tonton, kòman w ye? Oh, bonjou, bonjou, pitit gason m, kòman w ye? Silvouplè, rezon k fè m ap rele w, ou ka di m ki kote pou m pran machin pou m al nan plaj ki Petyonvil la, silvouplè? E, bon, ou nan Kafou la kounye a, Kafou? Kafou w ye? Ok. Bon, li pa twò lwen non plaj la. Si w pran yon kamyonèt, pa gen blokis, w ap rive nan 20 minit. Men si gen blokis, ou ka rive nan 21 minit, paske li pa twò lwen, li pa twò lwen, bèl plaj. Non, m p ap pran kamyonèt non, m ap pran yon taptap. M ap pran yon taptap pito. Wi, wi. Ok, ok, ok. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ebyen, ou di m konsa, ti nègès, wi, k ap tann ou la. Kèk ti nègès, kèk ti nègès k ap. M gen yon ti zanmi mwen genyen k ap tann mwen lòt bò a. Yo di m plaj sa a, s on bèl plaj li ye, bèl plaj. Wi, bèl plaj nan Petyonvil. O! Mwen menm lè m te jèn gason, se la m te konn al pran plezi m tou. Nan Petyonvil, wi. Bèl plaj, bèl plaj. Bèl moun. Bèl moun sèlman k la. Bèl plaj. Wi, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil. M ap rive, m ap rive. M pral sou plaj la kounye a menm. M kontan pou ou, m kontan pou ou. Ok, ok. Bon, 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 bòn chans wi gason pa m. Bòn chans ti gason m, bòn chans. Ha, m konnen ou pral pran plezi w. Paske se yon bèl plaj li ye, bèl plaj. Bèl plaj. Ok, ok. Ok, ok. Wi, wi, bèl plaj.